Yo pa vle ale nan Patreon pou yo mete Patreon nan lavi yo. Hey, my dear. Wi, yo poko met Patreon non, yo genlè poko konprann Patreon. Jou yo konprann Patreon. Se la, se nan Patreon. Jou yo konprann li, yo tou lage nèt. Wi. Yo tou lage. Paske Patreon tèlman pi bon mache, moun yo pè antre kat de kredi pa kache fouti. Patreon pi bon mache. Li secure, li se yon bagay, li secure, mwen menm nan Patreon an la, mwen byen pase. Wa, tout moun nan Patreon kontan. Wi, nan Patreon, moun yo pa bezwen pè, paske si ou mete kat ou, kenenpòt bank ou gen an, se pa yon bagay fwod li ye. Non. Se pa yon bagay fwod, yo tou pran kòb la otomatik chak lè lè a rive. Exactement. Se tout moun ki kreyatè, kreyatris, moun ki konprann sa m di w lan, sa vle di yo itilize bagay sa anpil. Ou konprann? Sa vle di se pa yon bagay fwod li ye, li pi bon, itilize PayPal, li gen tout bagay sa yo la. Yeah, ou jis itilize l chak lè lè a rive. Mwen menm chak lè lè a rive, se wè m wè yo jis pran kòb la. Exact. Mwen m pa bezwen fokis ap rele moun, vin peye m. Lè m resevwa chak lè lè a rive, depi m wè yo tou pran ti 75 dola, m di ok. Jis yo di w pran ti 75 dola. Mizè m ap pase avè WhatsApp. VIP WhatsApp la, mizè m ap pase avè yo, yo pa vle peye. Yo se sa fè m di konsa, yon lè k ap rive sou Patreon ap rete mwen. Sou Patreon, wi. Paske ou Patreon, ou pa nan pale anpil a moun nan, pa gen transfè nan anyen, just moun nan kòb la tou ale dirèk. Epi avantaj ou genyen, si ou pa gen app la, yo voye email la ba ou. Chak ou lage boul la, yo just voye email la. Kenenpòt sa ou poste, yo voye nan email ou ba ou. Exactement. Ou jwenn tout enfòmasyon sa k ap fèt. Yo tout enfòmasyon, tout bagay. Paske mete plizyè fòfè pou Patreon, ou kòmanse piti, ok? Nan Patreon gen ti fòfè 35 dola, ou kòmanse piti, apre sa pou al nan manman penba. Ou fè kòb, wi. Mwen menm, m te antre nan sa, ou pa sonje ou te live, m te pran sa 35 dola. Nan jodi, epi ou te gen, m te fè koze, epi lè w ap di, men gon lòt, m di, kijan gon lòt la, ou di m wi, lòt, tout rès manman penba se nan 75 dola. M annik chanje l, yo pa fè m repeye 75 dola, yo jis pran diferans 35 dola, yo voye l sou lòt la, yo pran 40 dola, voye sou 35 dola, epi gaz kole. Exact. Se sa yo fè. Sa vle di depi ke w ap update li, ou just mande l. Yo pran diferans la. Yo pran diferans la, yo pa kite w peye de fwa. Men kòman w viv eksperyans ou an depi lè w nan Loto de Kabès, Fabiola? Oh, men bèl eksperyans. San mank, bèl eksperyans. Jou m pa genyen, konnen se mwen k pa al nan Patreon, m gen dwa okipe anpil, m nan travay, m pa ka jwe nan maten si se nan aprèmidi pou m jwe. Men jou m off, m toujou fè koze nan maten. M plis jwe aswè, paske lè aswè, m jwe aswè. M konn jwe maten tou wi, men gen de lè lè m jwe sou app la, gen de lè y ap chanje pri boul yo, jan pou m ta fè koze a m pa fè koze. Men, jiskaprezan la, m pa regrèt. M ap byen pase. E tout moun ap byen pase tou, paske gade gwoup la, tout moun toujou ap pale, tout moun ap byen pase. Pa gen anyen a repwoche. Se vre, se vre, se vre. Pa gen anyen a repwoche. M ka ankouraje yon moun, ou ka antre, ou jis antre, ou peye 75 dola, ou pa nan veye lè Loto de Kabès monte live. Ou jis tout afè w tou nan men w. Depi lè a rive, mesaj lan jis moute la, ou al gade, epi ou al fè koze. Ou pa bezwen tann se lè live la pou jwenn yon grenn, pou jwenn de grenn. Depi byen bonè, tout afè w nan men w. Bon, ti moun mwen bezwen esplike nou, wè, sa vle di se yon moun nan Patreon k ap pale pou mwen la. Sa vle di, gon lè k ap rive timoun, si TikTok ta bay pwoblèm, ou pa gen paj la, nou tout sou Patreon, nou pa gen pwoblèm. Ou konprann? Paske la, TikTok la, ou wè TikTok ap bagay, on lè li ka bani w, ou konn sa m di w, ou pa jwenn nou ankò. Kòm sa nou menm depi nou glise nan Patreon, nou tou la pou lavi. Ou konprann? Wi, yeah, paske menm VIP a tou, moun nan ka di w, m pa gen tan pou m al fè transfè, m pa gen tan. Jis mwen Patreon, se pi bon desizyon ou te ka mete pou moun yo. Ou gen pou tout pri, moun nan ou pa gen posibilite pou peye 75 lan, ou pran sa 35 dola, epi w ap fè kòb pandan w ap ede pou antre a, w ap fè kòb ladan l tou. Ou fè kòb, epi ou antre nan sa 75 dola. Ok, moun ki bezwen antre sou Patreon. Ok, moun ki bezwen antre sou Patreon, n'oublie pas, mwen mete yon lyen anlè a pou nou nan bio an. Nou ba, n ap klike sou li, epi n ap wè kote ki ekri boul danje, boul rèv, boul flash, klike la. Ou konprann? Se depi w al la, l ap voye w dirèkteman nan Patreon. Moun Ayiti yo, pa okipe nou, nou konnen pa gen kat de kredi Ayiti, men nou genyen WhatsApp pou ou, nou fè yon VIP WhatsApp pou ou, kontakte mwen. Moun tankou ki pa ka monte sou link anlè a, paske pa tout moun ki wè link anlè a nan bio an, ou prale sou YouTube Loto de Kabès, kenpòt videyo ou jwenn anba yo nan Loto de Kabès, w ap klike nan lyen ki anba yo, nan kòmantè lan, epi ou prale nan paj lan dirèkteman, Ale pran ti Patreon, mezanmi, ti Patreon 35 dola. Kòmanse tou piti, rive gwo. Wi, epi w ap, depi w nan 35 dola, w ap tou gen anvi pou fè 75 dola, paske gen ti bagay detay w ap manke jwenn, se nan 75 dola pou jwenn li. Mèsi pou tout moun k ap abone la yo, mèsi pou tout moun k ap monte sou Patreon la yo. Antouka, Fabiola, je te remercie beaucoup, ok? Dakò, madam, mwen menm ki pou di w mèsi. Kenbe la, kenbe la. Ok, moun yo, aranje nou la, m ap tann nou, n ap wè nan Patreon an. Mèsi, bye. Dakò, bye. Ewe, ou konnen pa nan Patreon. Ariana, ou si w te nan Patreon, manman blan te mèt chire, te mèt sote ponpe. Ou konprann? Nan Patreon, VIP pou rantre. Ou konprann? Paske la, depi ou lage bay boul la la sou TikTok, yon pakèt moun ap jwe l, sa vle di la dènyè fwa te gen 350 moun. 350 moun sa la, al pataje menm boul sa avèk yon zanmi l. Ou konnen nou pran 350 la, n al miltipliye l pa 2. Ou wè sa m ap di w la, ou vin gen 700 moun antou k ap gade, k ap al jwe yon boul ou. Ou wè kankou kijan l ka ralanti boul lan. Sa vle di la gen de boul ou pa sipoze lage nan rezo. Men kanmenm, men m toujou gen kèk tan la, m poko ka wè pou tout 5 tan tonbe sou pou nou la, ou konprann? Loto 5 lan, m pa, avan, dèfwa la m konn monte la, se loto 4, loto 5 k ap monte, kounye a gen kèk tan m pa santi sa ankò, m pa konnen sa k ap pase la, moun blan yo kanpe sou koken. Envite Naïka, Naïka, comment vas-tu? Ok, moun blan kanpe sou koken, al pran ti Patreon timoun, nou p ap regrèt. Mèsi a tout moun k ap monte sou Patreon. Nou di mèsi, bienvenue à Bastien, bienvenue. Bondye. Wi, bonswa Naïka, kòman w ye? Mwen byen, sa fè lontan. Paske, je vois que mon téléphone, genlè se, kòman m te ka di sa, li dezabone. Paske se pandan m sou TikTok la m wè w monte, m sezi. E m konnen m abone. Oh, M di, m wè w pa janm monte. Pandan m sou TikTok la, mentnan m gade m wè, m di, oh! Yè m te, il y a 2 jours ou 3 jours de ça, m te live. Men se ke jwè m di la, m pa live tout tan akoz de moun yo ki t ap riposte paj mwen an. Ou konprann? Wi, mwen wè sa, wi. Egzakteman, yo bon ki konn ap travay. Loto mwen, ah, se pa bon. Se pa bon. Yo pa eseye fè pa yo, yo ka kopye moun. Mwen, m pa Wè, paske depi lè ke mwen pa vle bay non mwen sou rezo an, kwake m esplike rezon an, tout moun lage dèyè m. Konprann? Ebyen, ok, m kontan tande w, m kontan wè w osi. Kilè w ap rantre lakay? Kilè w ap rantre lakay? Fò w rantre lakay! Wi, m ap antre, m ap antre, t'inquiète. M ap ekri w prive. Ok, dakò, n ap tann. Ok. Merci mon amour, Nono, merci beaucoup. Merci, Naïka. Monte sou Patreon pou m pa nan pwoblèm sa yo ankò, ok? Monte sou Patreon, ou konprann, epi TikTok ap fè enteresan, m just kite TikTok, m ret sou Patreon. Monte sou ti Patreon nou la, timoun, 35 dola pandan 1 mwa, come on. Konprann? M ka konprann yon moun Ayiti ka gen pwoblèm sa, men ou menm lòt bò dlo, whatever, kote w ye a la, nan mond lan la, ou pa ka gen pwoblèm 35 dola pou w vin fè koze. Ou konprann sa m ap di w lan? Paske nou mete kòb la nan pri abòdab, 35 dola US, trè abòdab pou tout moun pandan 1 mwa pou m ap ba w boul, boul danje. Gon koze ki rele boul danje, boul, boul, boul flash, boul, boul rèv, timoun. Nou tèlman gen bagaj. Sa vle di, se, mwen, je vous garantis la, nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt si nou antre, paske vrèman gen koze. Se pa pou m vante, men gen koze. Paske nòmalman, lè ke pou lage boul, anpil boul la sou rezo an, twòp moun e fè sa yo konnen avèk boul la, ok? Bonswa, bonswa, bonswa. Nou pa wè m, bon, nou pa wè m, se vre, nou pa wè m, men nou konn rezon. Ok, nou konn rezon an, ok?